Hey guys, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan menm mwen antre nan videyo a, mwen swete nou te pase yon bèl bèl fèt ansanm avèk fanmi nou, ansanm avèk zanmi nou. M espere ke nou ak tout enèji nou pou 2020 an. M espere ke tout bagay anfòm pou nou. M ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la, avèk ou menm ki pataje, ki kòmante, ki like. M ap di w mèsi, mèsi enfiniman. M ap mande w kontinye pataje chanèl la sou tout rezo sosyo w yo, sou tout kontak WhatsApp ou yo. Konsa yon zanmi w ka renmen kontni an, li ka abòne avèk chanèl la e li p ap regrèt. Videyo mwen pote pou nou jodi a se rès videyo semèn pase a. M te di nou konsa ke lè m fin aplike jèl la nan cheve m, m ap vini avè l pou nou kapab wè rezilta final la. Timoun, si m di nou sa k pase m, m pa t gen tan pou m te filme, pou m te ka montre nou rezilta final la. Nou konnen reoblije, m reoblije penyen ankò pou m ka montre nou, paske m pa vle ba nou manti. Paske nan jou m t ap filme videyo a, m te filme nan vandredi, nan samdi, nan dimanch e t ap fèt mari m, m te tèlman gen aktivite pou m fè, m pa t ap gen tan pou m te, e lè m t ap penyen an, wi, e te lannwit li te ye, m t ap ka gen tan, men nan demen, si Dye ve, pou m ta lè m ap defèt li a, bagay, m te tèlman prese, paske nan jou a m t al travay, e fò m te gen tan alè nan fèt la. M pa gen tan. Kounye a, mwen oblije repenyen ankò, m di m pa vle ba nou manti, pou nou ka wè rezilta. Anben, sa se rezilta a, sa se cheve m, se sèlman jèl la m genyen nan tèt mwen la. Avèk lwil zanmann, m pa gen anyen ankò, mwen pase jèl lan, epi mwen pase lwil zanmann. Yeah guys, kòm nou ka wè pa m yo, mwen pa twò twò dechifre yo, m pa twò ouvè yo, paske m ap gade yo pou yon semèn, m kite yo tanzantan, chak fwa m wè yo nan nesesite pou m fè yon ti louvri yo, m ap fè yon ti ouvè yo, pou yo ka bagay. Ou menm si toutfwa w renmen lè w gen gwo pouf afwo nan tèt ou, oubyen lè w renmen, si w renmen bouk ou yo pi byen defini. Depandamman, paske tout moun gen gou pa yo, sa ka rive m renmen pa m nan konsa, ou menm ou renmen pa w la avèk anpil volim, sa pa renmen pa l la avèk bouk, li renmen pa l la avèk mwens bouk, plis volim. Chak moun gen gou pa yo, se sa k fè lavi a gen sans. Ok, mwen menm se konsa m kite pa m yo, tanzantan m ap dechifre yo, m ap ouvè yo, jiskaske mwen fè semèn nan avè yo, apre sa pou mwen fè lòt lavaj mwen an. M p ap twò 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 pale anpil, m ap kite nou avèk fen videyo a. Kòm nou ka wè guys, mwen gen cheve m ki fèk lave, men li te yon ti jan sèch, mwen flite yon ti dlo sou li. Premye sa m fè, mwen flite dlo sou cheve m, lè m fini, mwen mete jèl de len an sou cheve m. Lè m fin pase jèl de len an, mwen mete lwil zanmann dous. Sa k fè mwen mete lwil zanmann dous? Paske lwil zanmann dous se yon lwil ki lejè, l ap penetre cheve m rapid. Piske mwen gen jèl la sou cheve m deja, ki deja yon bagay ki lou, mwen pa vle mete yon lòt lwil ki lou sou cheve m ankò, se sa k fè mwen chwazi lwil zanmann dous. Ou menm si toutfwa w pa ta gen lwil zanmann dous, ou ka mete lwil doliv ki se yon lwil ki lejè tou, k ap penetre cheve w. M ap fè yon pye sèlman ansanm avèk nou, apre sa m ap fè tout rès lan ò kamera paske mwen pa vle videyo a twò long. Se menm pwosesis lan, mwen flite dlo, mwen mete jèl la, apre sa mwen mete lwil lan, mwen mase la menm. Nou ka wè mwen pa mete peng nan cheve m ankò paske mwen gen cheve m ki fèk lave, ki byen demele. Ok, se la m ap kite nou, m swete nou enjoy videyo a. Ya, kòm nou ka wè, lè m fin byen mase cheve m, mwen demele yo avèk dwèt mwen. Kisa mwen fè? Mwen trese yo. Mwen pa trese yo twò twò sere, paske cheve m deja gen pli deja. Si nou ka gade jan jèl la byen defini bouk nan cheve m, nou ka wè sa. E li pa kite kras kras blanch nan cheve m. Gen jèl ou konn itilize, lè cheve a fin sèch, ou wè l fè yon bann ti kras blanch, ti kras blanch. Jèl sa se yon jèl ki 100% natirèl, li pa kite kras kras blanch nan cheve m. Ya, kòm nou ka wè, premye sa m fè, m pase yon ti lwil zanmann sou cheve m. Lè m fin pase lwil zanmann nan, mwen kòmanse nan pwent yo pou m ale nan rasin yo. Se la m ap mete fen avèk videyo a. Mwen swete nou te enjoy videyo a. M ap di nou a trè trè vit pou yon lòt videyo. Ciao, hasta luego, bye bye.